Èske w toujou mete manje w nan bòl plastik lè w fenk retire l nan chodyè pou mete l nan frijidè? Epitou, èske nou toujou itilize bòl plastik pou n chofe manje nou nan microwave? Mwen vin di nou, atansyon! Ti abitid sa yo ka gate sante n san n pa konnen. Lè plastik la chofe, li lage pwodui chimik ki rele BPA avèk phthalates. Phthalates sa m te pale nou de li deja dirèkteman nan manje nou. Lè sa rive, li koz pwoblèm sou sistèm òmòn nou. Epi tou, li koz enflamasyon, li koz ensilin rezistans, se sa ki fè anpil moun fè maladi dyabèt, avèk tou, li bay moun pwoblèm nan sistèm repwodiktiv yo. So, solisyon an, li fasil. Olye nou itilize plastik, itilize bòl ki fèt avèk glas oubyen seramik. Bòl sa yo, yo senp epi yo pa lage okenn toksen nan manje nou. Epi tou, yo kenbe gou manje nou byen. Ok? Sante nou, se pi gwo richès nou genyen. Pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi, yon moun ou konnen ki toujou ap itilize bòl plastik pou mete manje lè yo fin fè l, avèk tou ki yon moun k ap itilize bòl plastik pou chofe manje nan microwave. Ebyen, di m nan kòmantè a kisa nou itilize pou n chofe manje nou. Swiv paj la pou n ka jwenn plis videyo sou sante. Stay safe, stay blessed, ke Bondye beni nou.